Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini sou chèn pa nou an, Radyo Tele Sa Ka La Ka Wè l. Byen, non pa m se Jude Sanon pou yon lòt Ayiti. Nan videyo sa ki dire 1 minit avèk 11 segond, 1 èdtan, padon, avèk 11 segond, nou pral pale w, nou pral tradui pou ou an kreyòl temwayaj yon ansyèn pwostitiye ki te ap viv Ayiti e ke tranbleman de tè a te bare l Ayiti. Li pral eksplike w kijan Ayiti gen de bagay ke, anfèt, li wè Ayiti, li pa ka kwè yo. Nou menm nou fè nou devwa nou pou nou pataje l avè w, pou w kapab konn istwa kache peyi w, pou w kapab konn kisa k ap fèt nan peyi sa a. Manzè pral eksplike w kote ke l manje moun, kote ke l plis lan bouyon, pi fò lan bouyon y ap, li di w pi fò lan bouyon y ap fè Channmas yo, pi fò lan bouyon y ap fè sou gran ri yo alepòk, byen antandi. Ebyen, bouyon sa yo se vyann moun ke yo ye. Ann tande ansanm vibran temwayaj sa a ke Raïssa Rodriguez, yon ansyèn pwostitiye ki te sou Channmas, ki te konn ap fè, mennen vi, kòman di moun sa yo di, dezalòd, sou gran ri Matisan, jodi a, li konvèti, jodi a, se yon pwofèt ke li ye. An nou tande kisa pwofèt la gen pou nou. E sonje, bay videyo a like epi pataje li pou tout Ayisyen kapab tande gwo temwayaj sa a. Nou kòmanse. Etabli kò m lòt bò a, m kòmanse ap fè biznis. Premye fwa lè m ale a, m ap gade kijan bagay yo fèt, kijan moun yo ap bouje kò yo nan peyi a, kijan mantalite yo ye. Pale m yon ti kras de milye anbyan an, kòman sa te ye? Èske te gen anpil Ayisyen, Dominiken la? Oh wi, te gen anpil fanm dominikèn nan otèl sa. Men gen ki pa janm tounen nan peyi yo. Menm jan tou, gen ki gen 15 an, 20 an k ale retounen, men gen tou ki fè 30 an ki pa janm tounen Ayiti ankò. Yo sèlman rete nan otèl, y ap fè bagay. Men kounye an la, mwen wè ke gen anpil vyolans an Ayiti, gen anpil bagay ki pa bon. Èske se te menm jan l te ye pou kounye an la, nan epòk sa a? E zòn sa yo, moun k ale yo, ki moun yo ye? Èske se Ayisyen ke yo ye oubyen Dominiken? Oh wi, non, lan bagay sa gen anpil moun lòt peyi k ale, gen Venezuelyen, gen Pòtoriken, gen tout, gen Ameriken, gen tout nasyonalite nèt k al pran fi nan otèl sa yo e Ayiti. Pa egzanp, ou gen dwa gen bato ki vini, ki rete sou lanmè, pandan yo rete sou lanmè a, epi yo vin chèche fanm yo, yo mennen fanm yo pou yo sou lanmè. E imajine w presyon w kapab pran lè w lan yon bato avèk moun ou pa menm konnen menm. Y lo lleva a las discos. Yo mennen yo nan disko pafwa ki konn nan bato a. Genyen ki rete nan bato a, epi yo mennen fanm nan nan lòt zòn. Paske an Ayiti gen anpil bagay k ap brase, anpil bagay k ap fèt ke moun pa konnen. Men ou pa t janm te twouve w nan sitiyasyon de risk, nan sitiyasyon de pè. Imajine w pou w avèk yon nèg ou pa konnen, anfème tèt ou nan yon chanm avèk yon nèg, ou pa t pè? Bon, se yon bagay ki trè delika. Li pa menm bagay lòske w lan chanm avèk yon nèg ke lè w lan yon bato avèk yon nèg. Paske lan bato a ou konnen ke lan otèl la ou konnen ke nèg la ap prale e lè w rete. Men lan otèl, lan bato a li menm ou konnen ke bato a p ap rete, se yon kote li vini sou lanmè a, epi lè w fini ou prale. Sa se pa menm eksperyans lan menm, se de bagay diferan. Para otro lugar. Pero tú entrar, incluso hay clientes que te pagan para llevarte a su casa. Anplis, gen kliyan tou ki peye w pou yo mennen yo, mennen w lakay yo. Imajine w, de tout fason, ou pran risk kanmenm. Como tanto puede volver. Entonces, Donk, alò, vi pwostitisyon an, se yon risk li ye de tout fason. Sèlman se Bondye sèlman ki ka sove w pou yon bi, si l bezwen sèvi avè w demen si Dye ve. Donk, lòt bò a, ou ale nan yon bato, se travay ou fin travay, fè sa w ap fè, ou vire do w ale. E rantre yon kliyan nan yon chanm nan otèl ann Ayiti, monchè, fò w gen 50 je nan tèt ou pou w ap veye anwo, pou w ap veye anba. Paske gen kliyan, pa egzanp, ki vini, se sou vòlè yo vini. Wè, gen kliyan ki vini tou, yo onèt, men gen kliyan ki pa onèt tou. Gen kliyan tou, ou gen dwa gen kòb ou la, kote ou gen kòb la sere, veye l ap veye w pou l pran kòb la. Donk, se yon bagay ki trè danjere. Men, eksplike m nan zòn sa yo, pa gen sekirite, pa gen yon moun k ap ba w sekirite. Bon, m kapab di w ke bagay sa a, ou p ap tèlman jwenn li paske nou tout la, nou tout antann nou ansanm, tout medam ayisyèn yo la, youn soutni lòt, youn ede lòt. E mèt otèl Caribbean nan te rele Fito. E misye marye avèk yon dominikèn. Donk misye, li menm li gen sans, li renmen dominiken. Donk misye, li pwoteje nou paske nou se dominikèn tou. E gen yon nèg tou ki la, depi ou annik fè yon ti kriye sèlman, nèg la gentan parèt pou l vin defann ou. Èske ou pa t janm te asiste a yon zanmi ke yo te blese, yon zanmi ke yo te petèt tiye? Non. Pa gen zanmi. Afè bagay biznis sa, pa gen afè zanmi ladan l. M pa ka di gen zanmi. Konprann? Pa gen moun ki konfye nan pèsonn. Wi, pa gen afè zanmi, paske moun pa konn moun nan bagay sa, tande. Paske lòt bò a tèlman gen bagay k ap brase, pil bagay mal, donk yon moun pa ka fè pèsonn moun konfyans, ou pa konn sa k ap fè. Pafwa se dwòg, pafwa se trafik, pafwa se pou kliyan yo tou, donk nou pa gen afè zanmi. Lòt bò a, wi, o, te gen moun ki te mouri, nou te viv anpil eksperyans. Pa egzanp, nou te yon lè nan chanm nou, nou wè yon ti fi, yon ti dam ki te mouri, nou vin jwenn li mouri sou kabann nan. Bon, mwen menm m pral eksplike w yon eksperyans ke m pèsonèl ke m te fè. Bon, mwen menm yo eseye tiye m anpil, anpil, yo eseye tiye m anpil, anpil fwa. Pa egzanp, gen yon lè, yon ti dam ki te anlè anndan ansanm avèk nou, k ap travay ansanm avèk nou tou, epi li wè ke m gen yon pil kòb ameriken. Men, m te toujou renmen fè otèl, pa egzanp, otèl pou m mete sen, bagay sa yo, paske lè m vin nan peyi a, m wè se konsa Ayisyen yo fonksyone, m wè ke pou reyisi, fòk ou gen yon otèl lakay ou, kote ke w mete sen yo, boutèy yo, ou achte mouchwa yo. Donk, m te oblije fè l konsa tou. Men m te toujou renmen lè m gen kòb ameriken m yo, voye yo atè a, konsa, m mete l nan pye sen an. Epi il arrive ke dam nan, pandan l antre anndan, li wè kòb yo. Al yo no conocer el país, me pasaron muchas cosas que no sabía, pero cuando vi el movimiento, vi la maldad, vi cómo se movía todo, entonces ahí ya comencé a tomar precauciones. En estas precauciones llegué a pisar lugares de santería fuerte, en donde ahí me resguardaba, me echaba baño, me leía. E nan zòn sa yo kote ke m t ale a, pa egzanp, yo benyen mwen, non sèlman yo benyen m, yo mete bagay sou mwen, yo fè m bwè de bagay kay bòkò ke m t ale a. Donk, bagay sa yo mete sou mwen an, se te de bagay pou m non sèlman jwenn anpil kliyan, bon kliyan, men tou pou medam yo ki nan otèl la tou k ap fè pwostitisyon yo tou, pou yo pa manje m. Yo salvé con tal de que supuestamente protegerme. Bon, se te de bagay yo di sipozeman pou pwoteje m, men, elas. Donk, se yon bagay yo fè pou ou menm pou kapab jwenn anpil. E kijan yo fè preparasyon sa? Bon, sa depan. Sa depan de moun nan ki pral, ke w al konsilte. Paske chak ougan genyen sistèm pa l. Chak bòkò gen liv pa l. Tout bòkò yo pa travay menm jan. Men ki bagay ke yo te met sou ou pou yo kapab fè w jwenn kòb yo? Bon, premye bagay yo te fè, yo te benyen mwen, e pandan m ap dòmi nan chanm mwen, gen anpil moun ki vin vizite mwen. Bon, monchè, bagay sa m pa ka konprann li. Men sa se yon don li ye, yon don nèg sa te genyen, bòkò sa te genyen. Bon, la tou, lè m wè sa tou, m kòmanse vin kwè. M kwè vrèman ke gon bagay k ap pwoteje m. Men m pa t janm te kwè ke se Bondye. Monchè, gen anpil bagay ki te rive mwen lòt bò sa, e m te oblije al kay bòkò. Chak lè pwoblèm nan rive, m tounen al kay bòkò a. E lè m rive, kisa l fè? Li toujou benyen mwen. E lè l fin benyen w kounye a, piske gen moun k ap atake w, ou oblije kounye a la chèche yon bagay ki pi fò pou met sou ou pou w kapab konbat avèk dyab sa yo. N ap kanpe la pou premye pati nan videyo a. Ebyen, sonje pataje li, pataje l pou tout moun konnen ki istwa peyi a. N ap vini trè byento avèk dezyèm pati e temwayaj Raïssa Rodriguez ki li menm se yon dominikèn ki t ap fè pwostitisyon Ayiti nan lèzane 90 yo, 80 yo, ki jodi a.